Gen an se senate John Joel Joseph ki li men preal konen ki sol pa apou avek e kestyon asasina e, prezident Jovenel Moïse nan. E nap di ke, nap di ke, piseke otorite Amerikan yo te klerman di ke, e men John Joel Joseph ki se yon nan sispek, bon yon nan moun ki ta implike... Notre tout-y est président Jovenel Moïse, puisqu'il était dans deux réunions sécurité au niveau des États-Unis et Floride. Mais ensemble de monde qui ont participé à la réunion, yo, James Solage et Pasteur Christian Emmanuel Sanon, Joseph Vincent, ou ensemble de personnes, qui ont d'accord que Mark, qui est ça, ensemble de personnes, yo, ils ont yo estimé qu'ils ont comploté, ils ont dans de réunion pour capable assassiner le Président Jovenel Moïse. Pendant que pas oublié tout, il y ensemble de gens qui jugent Walter Rousseau et Voltaire, qui souhaitaient attendre, et l'idée j'attends déjà attendu, ça une fois ou bien deux fois déjà, et l'Ipral continue d'attendre, et en même temps, tout même le monde qui l'a attendu pour la première fois, ne joue qu'à venir ne se qu'à toujours dans quatre dossiers qui sont pour avec les affaires, mais assassinat le Président Jovenel Moïse. Est-ce que Ariel Henry pral fête 220 l'année indépendance d'indépendance paysien villes villes Gonaïves? 1er janvier 2024 Cap-Vinila. Est-ce que Ariel Henry map, ou Prince ça encore? Pral fêter 220 l'année d'indépendance indépendance paysan, villes go Gonaïves qui c'est indépendance qui c'est la cité de l'indépendance? Est-ce que Ariel pral fête date ça au Gonaïves? Ki kler, moun nan 14 komune nan depatman la tibouni. 17 komune nan depatman la tibouni. Mersi apel desi an. Yo kledi avèk a yon anri. Yo prepare plus ke on po kan ak tout foumi sil tagete li rive Gonaiv 1 janvye 2024 kap venila. Nou sonje ke 1 janvye 2022. Le monsie fos andi, fos rezistans nan Gonaiv fos te fese an ba katouche ke Ariel Henry a josekirite le te kouri nan katedgal gounayiv lan. Me la, se pa ni rezistans gounayiv lan, se populasyon nan 17 komyoun nan yon nan pigou depatman gen an da peyan ki se la tibounit yon mobilize. E menm moun nan 17 komyoun sa yo, yo anonse nan jou pravini la yo, La désobéissance civile parce que ce n'est pas normal, c'est inacceptable pour plus que 4 à 5 années un ensemble de armés prennent département en otage. Mais commencer commencez commencer, passer cadenas, passer ces chaînes, un ensemble de bureaux l'État qui trouvent dans les 17 communes dans le département latibonite la Guy Philippe fait une déclaration. Et M. Clément pour parler pour dire que Ariel Henry ou pas en sérieux et sous là c'est deux bagailles. Soit que ou chef ou ben pas chef, ou dis ce que vous décidez par rapport à la situation bien dans pays là. C'est ensemble de point que ni moi ni désir. Nous prenons analyser, nous le faire des commentaires avec you pendant que m'a a dit désir. Bon, je bonsoir frère, suis content même suis tellement chargé coula pour tout de obliger 10 ans m y m y, mais ça que rien. Pendant ce temps que nous prenons commencer avec un débat. Mais avant tout, laissez que moi, dit ou même qui prenons regarder, qui prenons tendre des émissions ça, sur so, un ensemble de chaînes YouTube ça, un ensemble de médias ça, qui se mets 5 nouvelle, qui se pas une nouvelle, qui s'est les infos, ou qui intérêt pour rester branché, ou qui intérêt pour suivre un ensemble de points ça, parce que nous prenons pas cause causes pays. Maintenant, ça, oui, pour capable like, de Like, au mwen 2600 ami, pral like emisyon sa, pral kiton komantèr, e la fè nou bi anpil. Lezibones prem, nou salye tout moun ala roun badè, ki toujou avèk nou, e ki se pral de nouvo abonè, nou salye nou nan emisyon sa, pou jodi a lezibones. Kwa mè ou ke komanse papa, bako na ki pou komanse, pou mda kapan ptite mwen, mou komanse je nou dezir. Trè bien, Blaise Witterson, naptan mè nan departman de la tibonit, sio tou avèk anos, Kyo ou gade bo kote populasyon, sou kesyon Ariel Henry a vini nan Gonaiv pou vin fete 220 l ane egzistans te iya kote te gen deklarasyon de l endepadans ki te baye ou Gonaiv. Sonje ou te fè rappel la nan bizan kontekson blèz. Ou gade Ariel Henry ki te pase yon mouve mouman, premye fwa l el de metet li Gonaiv, kote te gen fos rezistans nan Gonaiv ki te fè Ariel kouri ki te katrede al Gonaiv la. an ba katouche, mm -hmm. an ba koutouche. Yeah. Se te kouye, te kouye pou a ye lan yi te, te, te sove koul. Me, nan ap diyo ke la polis nan departement la Tivoli, yo anticipè pou kap amoti fos revolisyonè ou de fos rezistans ki nan goun arrive la, ben, ou, mm -hmm. genye youn nan tet pensant nan fos rezistans la, ki se wil fò fè di nan, alias Tiwil, misye mm -hmm. ki te resevwa bal lan piye epou kounyer ki tou yon sou kontrol la polis. Sa a li o mwen fè yon anons, swa pou kalme, si yon yon prosesyon sanm denek sa yo, ki kap fè mouvman kont Ariel Henry, men se bien kontè, mal kalkile. Li ka provoke kolè tou yon? Bon, oui, li ka provoke kolè, men an mingade, lot fase, se bien kontè mal kalkile, blèz fite son ta koum de dil, popilasyon nan 17 komyun, nan depakman Latibonit, nan peyi d'Haïti, yo mobilize, yo di, yo menm kap mouri an babal bandi ki Ariel Henry ap proteje, ebyen, eh ya pou ekijan Ariel Henry ap fe pou vin go naiv nan site de l'independance la, pou vin komemore den son 20e ane e independance peyi ya. Pou Ariel Henry vini, yo pose de kondisyon. Ariel Henry ap vini le premye. Mm -hmm. So a 31 operasyon mene, yo de chouke tou, le, tou de gang ki nan departement an spesyalman Bas Grand Gris ki nan sa vyen e Kokorat Sanras ki nan, nan lakwa peris. Apar di sa, se swa Ariel Henry, prepare la vet gad di kol yo pou vin fon kanaj nan depatman la tribouni pwoske moun yo di yo pral mande Ariel Henry pou sa li participé nan detri pou ap depatman yo di kel ke soti la don la. Pou ki sa li an ton ni, la pou observe moun yo kap koui ki te kayo, moun yo kap mouri kreske chanjou, kap viole kreske chanjou. Sa li anonsi la kouleur. Lote facet ke moun yo gade anko, Les Viteson, moun yo pren disposisyon pou yo ferme ansam biwo l'Etat ki nan departement la Tibone. Na ferme moun yo konen, nan desijon ki o avc te pren, li monte yon ansam de tax, chote sou sa ki gen apon, avek asirans. Yo le sa pou polis asirans? Polis asirans. Yo monte tax yo pandan chofer yo, pak avake, libe ak libe sou wout yo, se mm -hmm. bandi ki fe la lwa. Moun yo choufe yo, popriyete machin yo, yo di, a pati de sa, ya feme biyo yo, pou yo reklami sekiwite nan departman la Tibonit. Mm -hmm. Ponske, se a trave, sekiwite ya, yo kapab chache la vi. Ya feme, inigasyon, e sa yo anonse, mm -hmm. ya feme, DJI, ponske se a trave la, ki yo prentakse pou pote nan pote prins. E moun yo, mm -hmm. nan kolè, yo montre, table ke la jen ou peye nan taksa, toune, vinwen gang, pou vin e kidnapè, pou vin touye yo, pou vin fè job l'Etat akou li te fèt sa koup di moun apil nan nou, nou te wè, te gen televizyon, te gen delko, yo e te trete chef de gang sa yo kom ajan de devlopman, ou bien kom ajan sosyal. Mm -hmm. Ewen kopilasyon di, ya pete fè san ray sa. Genye fakilte de doa, aksiyans ekonomik, de go naiv, ki mm -hmm. aji te pa da jounen yon nan mouman examen le sitasyon. Kote etidyan yo pran la wii, yo bloke wout dat la net padan jounen e dimanche la padan examen tap de oule responsab yo nan de kana mande fok ti moun yo peye ti moun yo mette yo an rebelyon yo pou an tout chez tout biwo ki te andan yo mette yo sou wout la menm la polis patka kalme kole yo yo fe kwe peye la jan atraver e egzeg pou ajwen e ya se kom si ya peye blaka wout Dimitri Vobla pase anyen pa jam fèt Yeah. Etou, pou yo menm konm etidyan e yo gade mm -hmm. konflik ki genyen ant e, e, rektora universite ya avek dekana ki gen problem e moun ki soutni depi plize ane, yo pa rekonet soutnansyo pa rapor avek gavji ekonomik ki afet ena pou konen ki administrasyon l'ekola li pa nan go naiv li preske se nan potre preskwa dan l'ekola fizik potre konwen nan go naiv. Moun yo pre de disposisyon pou yo goume konsab l'espite son. Sa se ke moun lantibonit Samble ki y ap lan sekri dalan nan, vanda Guy Philippe la pale mm. nan zon pale, se tout peyi a kou mobilize, moun la tibonit montre ke yo pre, swa pou retire Ariel Henry, pou kavote sistem nan, pou kab reviv, pou ka rejwen yon lot peyi, yon lot Haiti, ke nou tout a vizi ki posib, chak jou a, let's be the sun. Pou moun ya, baron, ou gen reaksyon? E wè ou, a mwen chè, ou pale de Ariel Henry, mwen chè, mwen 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 Oh, ou, mm -hmm. mm -hmm. a mouche, mou sonje ke an 2004, le ke tap pral ki e 1er javè 2004, ki tap pral ban nou 200 l'anè, si mba trompèm. Indipodans, mm -hmm. le sa mjouje a risite ou pouvoir. E yo tap pral, yo anpil akte tap zi ke, kou t'fiertè a e la pou a risite a, a, a fete 200 an ou gounayiv. Malre mm -hmm. tou, a risite a le kanmèm si mba trompèm. il dit aller. Oh, vous pouvez aller quand même. C'est pas trop bien. Elle dit, mon nom, elle est pour lui, mais il dit aller quand même. Mais en bas, mon mm cher, -hmm. en bas, il y a de pas tension, facile. facile Du tout pas, mon cher. Je pense que si je me trompe soit une ou bien deux, 1er janvier, qui passaient pendant le pouvoir Jovenel Moïse, je ne crois pas qu'il va aller, c'est pas trop bien. C'est difficile. Si je me trompe pas, je crois que ça. Soit une ou bien deux, la date 1er janvier. ke jouvene pata le gounay paske mobilizasyon te red, il pat ka travesse, paske nè gou dekampè, nè gou dekampè d'ou bout. Mè lè sa, te gen batay l'oposisyon kontre l'gouvernement, te gen Yuri Latotu, ki te responsab branch oposisyon nan Latibonit, ki te fè ansom de soulevman de rouvman. Eksat, eksat. Mè alè nan Ariel Henry, pou m di ke, koman Ariel Henry E koman lisil zite, libe, si ke ekip ki avel lan, si yo zite tiyo ke, yo ta genop la, 1 janvye 2024, pou ya fete 220 l ane, e debe de, e de speya ou gou naiv. Mwen mm -hmm. di premiyman, kote l pre al pase? Non, kote l pre al pase, Ablez, da yo genmou a ev yo pase an le? Bon, sa oui. pa, ka rive, ou di mweske, yo ka l ele apre al rive, Soa ke yo re le monsye yo Yo fe monsye yo kalme yo Pou travese yon Ou di monske Yon fe yon demonstrasyon la polis Yon fe yon demonstrasyon sou zon nan Pou yo kap ase Mbakone yon se mokap ese imagine Men kounya la Lembale de kote fierte a ta kapabye Si tout fwa ke Ariel a tout ekip liyan Ministeyi 3 perdi Emli profet milsekibakabala Frans LB komde GA La polis Qui n'est pas capable de tout Ma petite, moi. Est-ce que vous avez le courage Est-ce que vous avez senti vos sais Vous êtes des dirigeants puis vous avez dit que vous le fêter le 1er janvier 2020 Non, aucun naïf. Même là encore. Parce que si il n'y a pas de quatre traverses pour aller à la le 11 mai, le 13 septembre, pour faire fait ouvrir l'école académique 2023-2024 dans Grados, il était obligé de prendre un bateau. C'est notre toute dernière information pour aller dans Grados. Okay? Et le prophète d'accord que Matissan, avant même de venir à Maïa lycée un territoire perdu. Je dis, hein, moi, je à questionner Réalité, yo, hein. Est-ce que nous disons nous ansam de mobilizasyon pral lanse la ou, selon sa ou ansam de akter di, eske nou pral leve ou 1 janvye 2024 ave Ariel Henry nan tet peri, ya ou di mwen jiske, mba kont fek pal basi. Men an tou ka, brem, a... zanmim. Li pa imposib pou o nom tako Ariel Henry, li deside di la fek koumemorasyon nan lot zon. Oh, li so, fende si akaye 18, <laughs> 18 mei, Il a fait et au Cap. Tout le monde connaît, mais il a fait le Cap. Je bluffais, Noah, tu dis, oh, il n'a pas fait manifestation dans la date là. Bluffé, non, Noah. Il n'a pas fait manifestation dans la date là, et puis, euh, 18 mai, 18, 18, 18, 18 novembre, qui se passe là, pardon, il a planifié pour te faire, pour te faire manifestation pendant faire manifestation. bien au courant, pendant que bien au courant, et Ariel Henry, pendant que Ariel Henry, il le Bon, c'est des films qui ont joué dans la République. Mm -hmm. C'est pour ça que nous avons besoin, nous-mêmes, comme Haïtiens, de prendre responsabilité nous. pou n reklame doua nou, pou n mm rejoen -hmm. sakte pou nou ki san se pedi nan tout denye mouman ou bles fiteson. Oh, An sa se si yo ke mba se ke jodi yan, nou menm tou n gen menm kestyonman sa ke mwen Gdezi a fe, pa apwa avek, e premiyaman, et avenir Ariel Henry, que on a fait, fait des questionnement sur ça et tout ouais er janvier 2024 est là bon, ça va déranger Ariel Henry, équipe là que y est il y a 1er janvier il y a déposé on va connaître Jeff Jeffler ou dis-moi est-ce que 2 janvier a fait ça et puis ça va ça va déranger parce que nous voulons que depuis sous présidence Jovenel Moïse ou une bonne vaga bon une bonne madame a bonne coquin qui fait que Faites, et, et, m'a dit, date dat importante, nous y ont, date historique, nous y sommes presque pas gagnés d'importance encore. Ça, c'est qu'à dire ça. Vous voyez que je me mesdames, soi-disant, ça dit que vous était dans l'opposition, vous passez en bas pied, vous banalisez un ensemble de dates historiques en histoire. Nous, 1er janvier, 2 janvier, 1er mai, 18 mai, 17 octobre, 18 novembre, ça veut dire que je dis, hein, il n'est pas étonné si l'équipe qu'il a, qu'il n'a pas fêté. Mais il ne a pas de célébrer la date de l'indépendance qui est le 1er janvier qui est là. En tout cas, nous avons mes cette nouvelles, nous avons blessé pour épanouer une nouvelle, nous avons toutes les dernières informations. Ariel Gonaïve, nous avons la bonne information. Ariel et côté lié de nous avons la bonne information. Si de décide de faire le 1er janvier en Haïti, côté lié nous avons information et nous avons fait des bases les l'Iévenesse. Très bien. Pourquoi nous parlons de la question de déploiement qui est en rapport avec la question. Sekywite ou ensekwite ki nan peyi da iti. Non, avon davin la, nou tavan gade kesyon e kesyon le ki, ki te pren 4.000 lola Amerike nan le ki ten kaye komyo, sa mwen si. Bon, ok, eh ben, pa, pa, pa gen problem, si se sa regarder... non, ah, pa, ah, ou souwete de gade. Ah, non, paske, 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 ou konen mtou nan riyel. Mtou nan riyel, mtou kebe a riyel la. Trè, trè bien, trè bien. Mtou kebe a riyel la, ou konwen? Ha, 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 pa yon konwen. Bon, nan eh. yon moutre ou ke a fe peyi ni pa nan gran plan ou du tout. Deplase ki te peyi ya, al danse, al bwede juve, al manje, al se kreye. Sa <laughs> kouje wakondil, nan otel, jousko Jamaik, li pat yon bagay gratis, blèz pite, eh? pite son. Li pat yon kado, blèz pite son. Li pat fèt nan nou Haiti, tout bon vwe, men an te fèt nan nou Porsche, fan mak gason ki te dezye, ki te ale ou Jamaik. Son jè je ki jen Ariel Henry te kampe, li te wè son mm. ekip ti visyeu, ou ekip ti gran gok te pati de el, e ben, mi te di yo, lèl <laughs> <le> vini, lèl <laughs> oui, vini, li pral bayo, pou vwa ki nan kolektivite yo. Li pral pemet, ki yo fè chanjman, e ajen ekzekitif ente rime yo. Mm -hmm. Me, li patal sinye, yon lot akor, ak yo. En sonje, a riel pati fin rete, suiv tout de bayo. Nan mwen fin pale, li vire dol, li kite ekip ti chen, li, li kite ekip san vegoi, kite pati, ta a paire d'em 4000 dollars américains qui va régler après peli d'haïti. Je dis et c'est même figé ça yu, blé, si mm -hmm. ou bien situation. Ou après qui toujours réuni chaque fois Caricom a vinn dans pays. Ça d'aller tout dire. Pas dit trop bagaille que on est ou t'a espéré avec groupe moun qui grand au dans dernier niveau qui pas contrôler volume grand goût qui pas satisfait ensemble de ça au gain comme besoin, qui a cherché à tout prix, n'importe côté, n'importe monde, dans quelque soit rien, qu'elle était dans le temps de Diabla, qu'elle était dans le de Lucifer, qu'elle était dans le de Jésus-Christ, j'ai l'impression messieurs dames pression. Monsieur Danzo, qui est parti, qui est allé au Jamaïque, s'il y a une opportunité, ou bien une chance, pour qu'il prenne une même s'il n'est pas à Jeff Canard pour distribuer une là il pourrait aller en ligne pour qu'il prenne comme tout Parce que comme il a pris Jamaïque, n'est pas différent que quand Jeff Canard a distribué, il y a beaucoup de population blessée.